James, kòman w ye? Jodi a m pran yon desizyon. Tankou m te di l la, m pa swete aprè w pou m te pran lòt gason. Paske m pa gen chans. Chak moun mwen pran, se toujou jwe yo vin jwe avè m. Donk, m eseye konvenk tèt mwen plizyè fwa. Di tèt mwen ke w ap ban m verite e ke sa m panse a se pa sa. M sonje ke dènyèman lè m ap pale avè w, lè sa m t anba Miragwàn, epi lè m ap di w konsa, chak lè w vin isi, anvan w vin lakay mwen, fò w pase kay tout moun, sesi ou te di m ke wi, paske w te gentan zanmi yo, sesi, sela, se lòt bò, fòk ou al wè yo, eksetera. Jan w t ap pale, mwen menm, m panse ke se te sèlman lè w vin isi, ou ka wè avèk yo. Ke se sèl ki konn penyen tèt ou, eksetera, ok. Yè, pandan m kouche, yè swa byen ta, pandan m kouche lakay la, epi m ap panse avè w, epi m al sou pwofil WhatsApp ou, m ap gad foto w, epi se lè sa la m di, moun ki fè foto sa, poukisa l met ti tonton sa ladan l, li gate foto a. Epi m di genlè machann yo t deyò la l pat vle parèt, men antoulèka l gate l bagay sesi sela, epi se lè m ap gade foto a byen, m wè se pa moun nan ki gate foto a, se ou menm, paske gen vizaj yon moun ke w ap kache. Lè m agrandi foto a, ti rad sa m konnen l byen, moun sa m konnen l byen. Sa vle di ke menm jan w pran m ou mennen m Miragwàn, li menm tou fè l vin anba. M panse se sèl mwen menm ou te fè prezante fanmi w yo e ke pa t gen lòt. Piske m pa pèsòn pou m detèmine ant nou de a kiyès w ap jwe. Men m gentan konnen de tout fason se avè m pou w ap jwe paske M poko janm pran yon nèg nan lavi m ki gen yon lòt fi pou se pa mwen menm ki pran plas jwèt la. M pap gen kouraj ankò pou m wè yon lòt fwa ankò nan vi m pou yon moun pral di m li kite m se akoz de yon lòt fi. Imilyasyon sa m pap ka sipòte l. De ce fait m te gentan di w sa. Kòm tou m pat gentan di w li m te siprime mesaj yo. E ou pou dènye nèg ki pou pase nan lavi m. E piske m gentan konnen se mwen k nan jwèt la, m pa gen lechwa m ap pann tèt mwen. Paske m p ap bay lavi opòtinite pou si w kite avè m pou yon lòt gason vin fè m menm bagay la aprè w. Paske tout moun mwen pran nan lavi m se menm bagay la yo toujou fè m. Pran m, pran plezi yo avè m, jwe avè m epi aprè yo kite m y al jwenn madanm yo. Donk imilyasyon sa m p ap ka sipòte l. E sitou se avèk yon moun ke m konnen w ap fè l. Avèk yon moun ke a plizyè repriz James m mande w si w avè l, di m non. Defwa lè m fache, ou fè diskisyon avè m, ou mande kite, kòmsi m ta di w ou fache, pandansetan ou konnen trè byen ke se verite. Pito w te mete m alèz, pito w te ban m verite a. Olye ke w ap kache m epi w kite m ap dekouvri l pou kont mwen. M pa gen pwoblèm. M ap pann tèt mwen. M ap pann tèt mwen. Epi pou m konnen m fini avèk tout bagay. Lè m fin mouri, m konnen se mwen k ap antò. M konnen gen moun pral di se dyab ki manje m, gen moun ki pral di se balèn yo limen nan bouda m, yo pral fè yon pakèt difamasyon. Kòm relasyon nou an te ret sekrè, ou pa t janm vle l pran lari. Yon sèl rezon ki fè m p ap kite videyo a kontinye jiskaske m pann tèt mwen, se paske m konnen lè moun vin la, yo pral play videyo a, yo pral konnen relasyon an. Kòm ou te vle l ret sekrè, l ap ret sekrè. M ap fin.